Ok. Hello guys, hello guys. Kòman nou ye, kòman nou ye? Ok. Nou anfòm? Yeah. Se atis Zopope, jodi a ki pase bò kote nou pou vin fè yon ti pale avè nou de chanèl li a. Ok. Se yon chanèl nou bezwen ki pou avanse. Tande? Se yon chanèl nou bezwen ki pou avanse. Pou nou jwenn nonb de abòne ke nou bezwen yo pou nou ka kòmanse avèk yon feyton. Ok? Sa nou renmen anpil la e m vle ke gen anpil fanatik ki renmen lè Zopope ap ba yo plezi. Ok? Ou menm tou, m ap tou konseye w al gade, non sèlman gade, al swiv feyton pa nou yo. Ok? Al swiv feyton nou yo sou TJT, sou Degode Bèt Nwa, ok? Paske nou gen feyton sou 2 chanèl sa yo k ap mache aktyèlman. M pase kote nou pou nou vin bay atis ke nou renmen anpil la love la, ki se Zopope, atis pèp la, ok? So, abòne avèk chanèl nou an, e like paj la, kòmante, ok? Ti kòmantè yo bèl pou nou, yeah. Ti kòmantè yo bèl. Nou vle kòmanse avèk yon istwa ki se de bon zanmi. Yeah. Nou pa ta renmen wè istwa sa pou nou wè reyalite. Yeah. Paske se yon bon reyalite ke m ap pote ba nou. Ki se de bon zanmi. Se yon feyton ki pral an kou sou chanèl la, la nan semèn k ap vini yo la. L ap an kou sou chanèl la. Se yon bèl feyton. So, m ap mande nou abòne avèk chanèl la, ki se Zopope, atis pèp la, ki vin pote plezi pou nou, ok, ki vin fè nou, m te ka di, ki vin retire strès lè nou fache, malgre jan peyi a ye, jan bagay yo ye nan peyi a, afè kidnapin tout kote, m panse si nou pa gen jèn atis sa yo, k ap vin pote, ki pou pote bon plezi pou nou, m panse nou te gentan fou deja. Ok, m kite nou, se la m kite nou, ya, m fon ti kite nou la. Pase fè travay la mache, ok, ou menm ki gen videyo a, pataje l, voye l bay lòt moun. M panse l ap fè nou byen. Ok. Ou menm tou ki poko abòne, m konseye w abòne avèk chanèl la. Like paj la. Epi kite ti kòmantè pou nou. Tchaw!